Li nan men Bondye. Tout sòm lavi a, le prezan e lavni, yo tout byen kalkile pa lespri Bondye. Frè mwen ak sè m, frè mwen ak sè mwen, atansyon pa twouble, konnen ke avni ou, li nan men Bondye. Tout sòm lavi a, yo tout byen kalkile. Kalkile pa lespri Bondye. Frè mwen ak sè, frè mwen ak sè mwen, atansyon pa twouble, konnen ke avni ou, li nan men Bondye. Tout sòm lavi a, le prezan e lavni, yo tout byen kalkile pa lespri Bondye. Legliz, Bondye beni nou aswè a. Aswè a, se mwen menm ki gen pou m pote mesaj lapawòl. Tout moun ki pa t ko tande mwen, panche zòrèy nou pou n tande lapawòl. Tout timoun, panche zòrèy nou pou n tande sa Bondye voye pou nou apremidi a. Nou pral preche, se nan liv Matye a, nan chapit 6. M ap li pou nou, m ap fè yon kout lekti pou nou kapab antre nan tèt mesaj la. Matye 6, se ladan l m ap tire mesaj la, m ap preche. M ap li vèsè 28 a 34. Poukisa pou n ap bat kò nou pou rad pou nou mete sou nou? Gade kijan flè raje yo pouse nan savann. Yo pa travay, yo pa fè rad. Malgre sa, m ap di nou sa, wa Salomon ki wa Salomon an, ak tout richès li yo, pa t gen bèl rad tankou youn nan flè sa yo. Se konsa Bondye abiye pye zèb yo ki la nan jaden an jodi a, men demen yo va jete sa nan dife pou chofe fou. Nou pa bezwen mande si li p ap abiye nou tou. Ala manke nou manke konfyans nan Bondye! Pa chaje tèt nou ak yon bann kesyon, kisa nou pral manje, kisa nou pral bwè, kisa n pral mete sou nou? Tout bagay sa yo, se moun lòt nasyon yo k ap kouri dèyè yo tout tan. Men nou menm, nou gen yon Papa nan syèl la ki konnen nou bezwen tout bagay sa yo. Pito nou chache bay bagay peyi Wa ki nan syèl la premye plas nan lavi nou. Chache viv jan Bondye vle l la avan. Lè sa a, Bondye va ba nou tout lòt bagay sa yo tou. Se sa ki fè, pa chaje tèt nou pou demen, paske demen va gen zafè pa li. Chak jou gen kont chay pa yo. Aswè a, nou gen pou tèm, nan tèks sa a nou sot li a, ki se liv Matye, nou konnen Matye se te youn nan kontribitè, nan pèseptè kontribisyon ki te nan lavil, ki te nan lavil Jerizalèm. Nou konnen Matye, Jezi te rele l suiv li pandan li t ap fè sa l t ap fè a. Apre tout sa Matye te fin fè, Matye te kite tout sa l t ap suiv yo, li te suiv Kris. Matye sinifi don de Dieu. Nou menm ki pa t konn sa, non sa a sinifi don de Dieu. Chapit Matye, liv Matye a gen 28 chapit, men mwen menm mwen li nan chapit 6 la ki gen 34 vèsè. Se ladan l n ap tire yon tèm pou ou ki se, Pa bat kò ou. Pa bat kò ou pou sa demen ap pote. Nan tèm sa a nou vin tire apremidi a, ki se pa bat kò ou pou sa demen ap pote, li gen plizyè volè anndan li. N ap jwenn yon lòt soutèm ankò anndan li ki se le trouble de l'homme. Nan vèsè sa yo ke nou sot li a nan Matye 6 la, kote ke nou jwenn vèsè a pale nou de lòt nasyon yo, avèk nou menm kretyen. N ap fè yon kout pye nan Jenèz pou n al rakonte yon ti istwa de lòm, malgre nou tout la konn istwa de lòm, kòman Bondye te kreye lòm. Apre Bondye te fin kreye lòm, li mete tout bagay lòm ap gen bezwen pou viv nan jaden Edenn nan. Men Satan ki gen yon jalouzi, li wè Bondye sitèlman renmen lòm, li kreye l a limaj li. Satan pa wè ki lòt plan pou l pase, li pase pa Èv, li fè Èv peche epi li rann Adan peche. Apre de moun sa yo fin peche nan jaden an, Bondye vin jije yo. Lè fini, Bondye pwononse santans li sou Adan. Se la nou pral antre nan tèm nou an, kote ke lè Bondye fin pwononse santans li sou Adan, m pral fè yon lekti pou kapab plis klè de sa m ap di a. Apre sa, li di Adan, sa se Bondye k ap pale, ou koute pawòl madanm ou, pa vre? Ou manje fwi pyebwa mwen te bay lòd pa manje a. Poutèt sa ou fè a, m ap madichonnen tè a. W a gen pou travay di pou fè tè a bay sa ou bezwen pou viv. Tè a va kale tout kalite pikan ak pengwen ba ou. W a manje fèy ki pouse nan raje. Se la nou te bezwen rive. Lè nou gade nan Jenèz, lè n ap tire tèm sa, nou di pa bat kò ou pou sa demen ap pote. Anvan nan kòmansman, nou wè Bondye te prepare tout bagay pou lòm, pou lòm pa t janm nan nesesite. Bondye fè tout bagay, li mete fwi yo, li mete tout pyebwa yo, tout sa lòm ap gen bezwen pou viv. Paske l gentan konnen lòm ap grangou. Li te fè lòm avèk yon kò chè, sa vle di yon kò k ap nesesite bezwen nouriti. Lè lòm fin peche, Bondye modi tè a, li vin fè tè a pa ka bay sa l te dwe bay la. Se la nou pral wè soufrans ap vin kòmanse. Se la nou pral wè tout traka lavi ap vin kòmanse. Tout kalamite, tout twoub ou wè lemonn genyen de nos jours jodi a, se nan Jenèz sa soti, twoub sa la lontan. Tout sa ou wè lemonn ap kreye, lòt nasyon yo nan vèsè a nan Matye 6 la, lè l di konsa, pa bat kò ou menm jan lòt nasyon yo fè l la. Lè l di menm jan lòt nasyon yo fè l la, sa vle di moun ki pa konn Bondye yo, moun ki pa konn sa pawòl la vle di. Nou menm ki deja konn sa pawòl la vle di, nou konnen Bondye te kreye tout bagay, se pou nou l te kreye l, pou nou te viv byen. Nou konnen Bondye mete tout bagay sou latè se pou nou l mete yo. Men lòt nasyon yo ki pa konn sa, yo bay tèt yo tout kalite traka, lespri yo pa ka ret anpè. Gen sa ki menm pran dwòg pou yo pa panse, malgre sa twoub la toujou nan lespri yo. Twoub sa ke n ap pale w la se peche ki bay li nan lavi lòm nan. Apre lòm fin peche, lòm twouble konplètman. W ap wè depi yon moun fin peche, depi w pa twouble sèke w pa t ko janm gen Lespri Bondye nan lavi w. Depi w fin peche, Lespri Bondye ekate w, w ap gen yon twoub nan lavi w konplètman. Lè konsa w pral chache fè sa kò a dezire, ou pral chache fè sa chè w mande pou fè. Se la nou jwenn kote ke lòm twouble. Lòm twouble, lòm sa n ap pale w la nan Matye 6 la, kote ke li di piga nou fè menm jan a lòt nasyon yo, k ap chache sa ki pou kò yo sèlman, men pou nou chache bagay ki pou wayòm syèl la. Nou menm kretyen, se pou nou chache bay bagay ki pou wayòm syèl la premye plas nan lavi nou. Piga nou chache manje ak byen, bagay enterè sou latè. Bondye konnen nou la. Bondye konnen nou la pou l pran swen nou. Bondye konnen nou la pou l abiye nou. Se poutèt sa li di konsa, ala manke nou manke konfyans! Èske l pa abiye pyebwa yo? Èske flè yo pa pouse? Èske zwazo yo l pa ba yo manje? Tout sa yo nou wè Bondye te fè pwovizyon depi nan tan lontan. Bondye te gentan konnen w ap nan nesesite. Bondye kreye tout bagay se pou byen lòm. Se poutèt sa, n ap pral li nan Pwovèb 16, vèsè premye, pou nou montre w kòman ke lòm twouble konplètman. Li di, Lèzòm fè lide nan kè yo, men dènye mo a nan men Bondye. Sa vle di dènye mo a nan men Bondye? Konbyen nou menm la ki te trase destine nou sou papye depi lè nou t ap leve? Konbyen nou menm la ke lavi nou, nou wè nou pran yon echèk, e pa t konsa nou ta swete viv, jan nou te dezire viv, jan nou t ap panse lè nou te gen laj pi ba yo, lè nou te lekòl, kòman nou te trase destine nou? Konbyen nan nou la ki te trase destine nou, nou te di, men kisa m ta vle ye demen si Dye vle, men kisa m ta swete ye. Men lè nou gade nou wè lavi a voye nou yon lòt kote. Lè nou gade nou wè destine nou chanje konplètman. Men, èske destine sa a k chanje a, èske nou pa konnen se Bondye ki te gentan mete li kòman pou l te ye jan l ye a? Destine sa w wè w ap viv jounen jodi a, lavi sa w wè w ye la, ke w pa t planifye a, tout sa Bondye te gentan konnen yo ta pral rive. Se ou menm nan trakase tèt ou pa t janm konnen ke w ta pral rive la, paske lavi w pa depan de ou menm. Lavi w pa depan de ou menm, tout sa w ap fè se Bondye k planifye yo. Ou menm k ap bat kò w pou manje ak bwè. Mete konfyans ou nan Bondye, Bondye ap pran swen w. Sispann bat kò ou pou bagay lachè. Pou bagay ki ka rann lespri w twouble, tout bagay ki ka rann lespri w twouble, l ka fè w malad tou. E tout sa ki ka rann ou malad, se pou w retire yo nan lespri w pou w sèvi Bondye. Chache premyèman le royaume des cieux, paske Bondye di nan Jeremi 29 vèsè 11, tout sa li konnen pwojè l fòme sou ou se pwojè de pè, se pa pwojè malè. Bondye pa kreye nou pou nou viv nan malè. E tout pwojè Bondye fòme sou lavi nou se pwojè de pè. Apremidi a m fin di nou, sispann trakase kò nou pou traka lavi a, kòman lavi a ka mennen nou. Sispann trakase kò nou pou jan n ap viv jounen jodi a. Sispann bay tèt nou pwoblèm, bay tèt nou maladi, kote ke estrès anvayi nou. Se sa m ap di nou, lè w panse twòp li ba w strès. Se lespri w ki pa anpè, paske Jezikri di vini m ap ba ou lapè. Depi ou anpè, w ap sispann panse a bagay ki pou fè ou pa byen. Tout lapè sa w ap chache a nan lespri ou lè w santi w twouble, se sèlman Jezikri ki ka bay li. E se pa yon lapè ki menm jan ak lapè lemonn, men se lapè ki ka rann nanm ou kal, paske depi nanm nan pa kal, depi nanm nan pa anpè, tout kò a p ap anpè tou. E n ap wè anpil moun fè gwo maladi, se koz traka lavi a. Se koz tout panse y ap fè pa janm ka egal avè sa yo ta vle nan destine pa yo. Men fò ou konnen tout destine ou trase devan Bondye. Tout sa w te dwe ye, tout sa w te dwe fè, tout sa Bondye kreye yo, Bondye mete yo sou papye l devan ou l ap swiv. L ap swiv tout sa bagay ki pou fè w byen. Paske tout sa l fè pou ou, li fè yo pou byen w. Bondye pa janm fè anyen mal rive w. Tout sa w wè ki rive w nan malè, se dyab la ki fè l rive w. Bondye gen dwa kreye destine ou pou pa t Sendomeng, men ènmi an bezwen gaspiye lavi w, li fè w tonbe nan Sendomeng. Men ou menm ki konnen sa, lè w vin jwenn Bondye, ou rete lakay Bondye, Bondye ka repare sa pou ou, paske li pa janm twò ta pou Bondye repare lavi yon moun. Sa ka rive se pa t nan plan Bondye pou te fè yon bagay, men lefètke ou vin konn pawòl la, ou konnen Bondye di konsa, se pou nou chache bay bagay anwo syèl la premye plas nan lavi nou. Epi tout sa nou gen bezwen pou nou viv l ap vini kòm degi apre. Se sa Bib la di, se sa pawòl la di. Se pou nou chache bay tout sa pawòl la di premye plas nan lavi nou, fè volonte Bondye, sispann viv nan imoralite, sispann viv nan fònikasyon, sispann fè sa Dye pa vle. Tout sa w ap fè sou latè ki pa rann Bondye plezi, tout sa yo ka rann ou nan twoub. Nou pral li pou ou, nou pral fè yon ti kout lekti pou ou nan Eklezyas 5 vèsè 18. Li di konsa, Men sa mwen jwenn ankò, pi bon bagay yon moun ka fè sou latè se manje, se bwè, se jwi lavi li, fè sa travay li fè pandan de twa jou Bondye ba li pou li viv, men se sa ase ki pou yon moun nan lavi. Sa vle di, sèvitè Eklezyas ap pale nou, tout sa w ka fè pou viv byen sou latè, se jwi sa travay ou pote pou ou. Piga w trakase tèt ou pou bagay ki ka rann lespri w pa stab. Piga w trakase tèt ou pou tout sa ki ka anpeche w pa jwenn lapè avèk Kris. Tout sa ki ka anpeche w pa jwenn avèk lapè avèk Kris, mete yo atè. Tout bagay traka lavi ou sispèk ki nan lespri ou, mete yo atè, chache premyeman wayòm syèl la. E tout sa Ezekyèl di, tout se vanite. W ap chache bagay ki pou fè kò w plezi. Men, si w te rete nan liy nan te chache bagay ki te pou fè Lespri Bondye plezi, ou t ap jwenn tout sa w gen bezwen sou latè pou w viv. Ou t ap jwenn tout sa ou gen bezwen pou w viv, pou w bay moun ki nan nesesite tou. Paske Bondye kreye tout bagay pou ou. Nan Sòm 24, li di, A Letènèl latè a se kèl ranfèm e lemond se kèl abite. Sa vle di tout bagay ki sou latè se pou Bondye yo ye. Tout sa w wè nou nan nesesite, manje, bwè, rad, tout se pou Bondye yo ye. Ou menm k ap chache bagay sa yo ki kite premyeman wayòm syèl la, èske w ap jwenn li? Ou menm lespri w twouble depi dèzane, èske twoub sa ki nan lespri w la, èske se pa twoub depi nan peche Adan e Èv la ki nan lespri w toujou? Èske se pa konsekans peche sa w ap sibi toujou? Èske w rantre nan Kris? Èske ou bay lapè avèk Kris nan lespri ou? Èske lapè Kris la bay la apre le peche dan le jaden Edenn, èske w jwenn li deja? Paske depi w jwenn ak lapè sa a, lavi w ap chanje. Paske depi w jwenn ak lapè ke Kris bay la, lavi w ap chanje. Paske lemond ap chache lapè tout kote men yo pa kapab jwenn li. Lespri yo twouble, yo bwè alkòl, yo fimen, tout sa yo ap chache yon lapè, y ap chache yon trankilite de lam. Paske nanm yo twouble, depi w fin peche nanm ou twouble. Men se lè w aksepte Kris sèlman ou kapab jwenn lapè sa ke lemond ap chache a. Men nou menm ki deja jwenn lapè sa apremidi a, èske nou rete nan lapawòl pou nou chache premyeman wayòm syèl la? Pou rete nan lapè sa, fòk ou toujou rete nan lapawòl. Fòk ou toujou fè sa Bondye vle. Fòk ou sispann fè peche malgre sa pa fasil. Men, depi w gen volonte, Sentespri ap ede w. Fòk ou sispann viv pou fè lachè w plezi, pou rete nan lapè sa a n ap viv la jounen jodi a. Nou menm kretyen, nou chak ki la a, Bondye rele nou pou nou viv byen. Tout sa w wè k ap pase nan lavi nou ki mal, tout se ènmi an ki fè li. Bondye pa rele nou pyès la pou nou vin pase mizè. Tout sa Bondye fè pou nou, li fè l pou byen nou. Nou menm k ap viv, nou wè lavi nou mizerab. Tout sa se pou nou chache wayòm nan anvan, Bondye ap ba nou tout sa nou gen bezwen apre. Tout sa w wè w anpeche w jwenn li lage w nan lapriyè, tout sa w ap chache w anpeche jwenn, ou pa ka jwenn li. Si w wè Bondye pa ba w yon bagay w ap mande nan lapriyè sèke e pou byen w. Paske gen de bagay Bondye fin ba ou imedyatman w fin jwenn li, ou p ap chache prezans Bondye ankò. Paske nou menm lòm sa k fè nou lapriyè paske nou gen pwoblèm. Majorite moun ki la a depi w wè Pwoblèm yo t ap chache a rezoud, w ap wè yo sispann lapriyè. Nou menm lòm, si Bondye retire tout pwoblèm ki sou latè, nou p ap chache Bondye ankò. Se poutèt sa Bondye kite tout pwoblèm nou wè nan lavi sa a, se pou nou ka chache wayòm syèl la. Si w wè Bondye te rezoud tout pwoblèm nou genyen nèt, menm legliz nou pa t ap vin ankò. Paske sa ki pou pouse w vin legliz, gen nan nou la, se kèk pwoblèm nou genyen, nou bezwen Bondye. Sa ki pouse w vin lapriyè gen nan nou la se kèk bagay k ap trakase lespri ou. Ou pa wè yo te a chante li di konsa, Ede m a rejwi, ede m a nan kè kontan, ede m a ba w glwa. Tout sa yo se pou nou di Bondye, ede mwen lè kè m kontan ranpli ak jwa, ede m pou m sonje ou. Paske lè ou nan yon pwoblèm ou sonje Bondye, men lè l rezoud pwoblèm nan tou fòk ou sonje li. Nou menm ki la a, fòk nou toujou sonje Bondye. Lè nou nan pwoblèm yo, nou sonje Bondye, men lè Bondye rezoud pwoblèm yo tou, fòk nou sonje Bondye. Se poutèt sa Bondye kite tout pwoblèm sa yo antoure nou, se pou nou ka chache l plis. Men nou menm ki konn sa, nou menm kretyen, nou deja konnen se anba anpil lite pou nou jwenn wayòm syèl la. Paske traka lavi a antoure nou, li anpeche nou lapriyè. Nesesite yo twòp. Pafwa nou tèlman gen nesesite nou pa wè kote pou nou kòmanse lapriyè. Men Bib la di konsa se pou nou chache premyeman wayòm syèl la. Epi tout sa nou gen bezwen yo n ap jwenn yo aprè. Bondye pa janm manti e tout sa li di li fè l. Bondye toujou respekte pwomès li. Nan tout sa n ap jwenn sou latè, Bib la di, Piga ou fè grandizè lè ou gen yon bagay. Si ou wè frè w la nan nesesite, ou menm ki genyen an se pou ede li. Pa fè grandizè si Bondye beni ou. Pa fè grandizè si ou menm ou wè w ka manyen yon ti monnen jodi a, lòt la pa ka manyen li. Pa fè grandizè pou sa. N ap li pou ou nan N ap li pou ou nan Pwovèb 27 vèsè premye. Se que se mueve, no se mueve en su cama. Se mueve mucho. Li di pa fè grandizè pou sa ou pral fè demen, ou wè jodi ou pa konn demen, tout se nan tèm nan toujou. Sa vle di tout sa w ap planifye pou fè, pa fè grandizè de yo. Paske ou ka panse jodi a la ou wè jodi a, ou panse demen si Dye vle ou pral pase yon bon jou, epi demen si Dye vle se dènye jou pou w ale. Demen si Dye vle se ka apèl ou avèk Kris. Se ka dènye jou. jou w ap pase sou latè. Nou menm ki la, chak jou n ap pase lakay Bondye, fè l tankou yon dènye jou. Tout jou nou pase kay Senyè a, fè l, itilize l kòm yon dènye jou kay Bondye. Pa fè grandizè, nou pral fè tèl bagay demen si Dye vle. Se pou nou di, si Bondye vle, m a fè tèl bagay. Pa chache sa ki pou enterè ou sèlman. Chache fè sa Bondye vle. Nan tout sa w ap fè, chache wayòm syèl la premyeman. Sispann fè grandizè. E chache tout sa ki pou fè Lespri Bondye plezi. E tout twoub lòm gen nan lespri li, se paske l pa chache Lespri Bondye. Se paske l pa chache fè sa Bondye vle. Aswè a, mwen vin pou pote konsèy pou ou. Mwen vin di ou, sispann bat kò ou pou demen, paske chak jou sifi sa pèn. Jodi a ou wè w manje yon pen, demen si Dye vle Bondye ap pran swen ou, paske l pran swen zwazo yo. Zwazo yo pa plante, men l pran swen yo. Sispann bat kò ou pou sa w pral bwè, paske Bondye kreye tout bagay, se pou nou l kreye yo. Se konsèy sa mwen vin pote pou nou apremidi a, sispann bat kò nou pou sa demen ap pote, paske mete lafwa nou nan Bondye, pa fè tankou lòt nasyon yo ki twouble nan lemonn, ki pa konnen kisa pou yo chache. Twoub sa ke yo genyen an, se Sentespri ki kapab ranpli l. Ou menm ki deja gen Sentespri, rete lakay Bondye, sispann fè sa lachè w mande, chache premyeman wayòm syèl la. Ke Bondye beni ou. Mèsi Senyè pou pawòl.